Bonswa abòne m yo, non pa m se Jiji, nou gen yon nouvo feyton nou pral lage sou chanèl la ki se fanm lari se pyèj, m envite nou tout pou n al gade l epi abòne pataje pou nou pa pèdi okenn rès videyo a. Tou pou mesye yo, feyton sa fè nou byen paske fanm lari se pyèj pral gen bagay pral gen lòbèy bye bye mes amours. Ki koze sa sista, e pa fanm lari nou ye? An? M konnen fanm lari nou ye men n ap konnen jan pou nou fè bagay la. Si nou pa ka fanm lari pou n ap bat pase grangou, bat mizè menn. Mwen wè jodi a la sista dènye jou m ap pase mizè sa jodi a. Lè m di w sa, met nan rajoute a wi, m konnen ti bagay w avè l pran koze. E pa nan koze, pa de sa m ap pale w, pa de sa m ap pale w. Lè w wè jenn gason li kanpe pale w, l ap vin ba w ti pawòl dous, pa nan ka pawòl dous avè yo. Kòb la ap rache nan men salop yo. M pa renmen sa ditou. Nou pa ka jèn fi tankou nou gade nou. Sa nou manke? An? Pou n ap mache a pye. Dayè, apati de jodi a, fò w met fanm nan fanm ou, m ap met fanm nan fanm mwen, nou brase lari a. Dayè manman nou mouri kite nou nan mizè, si w wè nou ret nan mizè a e nou ki vle, dayè nou fèt ak tout byen nou. Ok? Sa w vle di m pa la sista? Antouka, ban m yon ti enfòmasyon pou m ka konnen pi klè. Paske nan jan w pale la, m pa konprann ditou. Ti Wil menn, ou konnen se gran frè w mwen ye menn. Gen yon pakèt medam nan lari a menn, fò nou met may nou pou nou kraze medam yo menn. Sa pa vle di si w wè m kraze yon medam pou pa kraze l menn. Ou konprann sa m di w la menn? Sipoze kraze l. Wi menn, jan w ap pale la frè m. Lè m di w medam yo bèl, yo bèl vre menn. Bon, men sa m renmen an menn. Medam yo gen kèk ti bout bagay y ap mete menn. Sa fè m kriz menn. Lè m di w medam yo bèl, yo bèl menn. Fò nou met may nou pou nou kraze yo menn. Fò nou kraze yo. Se yo pou ki fè yon jan nèg pou nou ay sou do pye a medam yo frè m.